Ke frè. Ye. Men kalalou pou n fè manje a. Men wè, kalalou. Ah, pou n fè manje a. Epi si, wè sa m di la. Bon, m tande moun pa fè manje kalalou non menm. Pa manje kalalou, sa la fò. La fò pa ka kenbe rat. Pa kenbe rat. Bon, monchè, nou pa konn bagay sa nou menm. La frè m, diri pral kwit. Yo fè m fè 3 mwa lakay mwen ap manje pitimi, de gwo nanm wi. Maten mayi moulen, aprè midi pitimi. Jòn mwen resi fè yon ti sove la, m pral manje yon ti diri byen kwit la. M pral byen rache ti kalalou sa yo la menm. Tonnè krazèt li. M tchwe l. Bon, m al dèyè rès engredyan nesesè yo. Tankou kouto dlo. E baz nesesè, dlo. Pa jwenn kouto m ap pran manchèt la. Gen lòt toujou. A e fou. Fou sa tou entènasyonal konnen. Pase san li, dife ap boule tout bagay. Kòman ap pran 3 minit nan manje sa la. Pi mal ke fou aletranje yo. Kote w resipyan. Resipyan sa ka kraze. Dife a myèl. Ka boule nenpòt grenn nèg la. La m gentan kòmanse nan baz la la. Ou wè m gentan sou fou a la pou le moman la. Se yon fanm k ap fè manje nan bra mesye. Yon nèg tou p ap janm gen plim nan men l non. Dife a sot fon pase sou menm la, fada di se poul y ap pase dife sou li, poul yo fèk sot fin plimen. Ay! Yo di m lwil bay maladi. Men san di manje a pa gen nanm non. Manje a p ap gen nanm. Manje a p ap gen nanm. Manje a p ap gen nanm. Yon bèl dlo manje konsa. M ta pran pitimi met ladann, m ta pran mayi met ladann. Sa t ap twòp manke dega. Ok, la pou m ap mande misye sa n ap kwit. Paske m rive nan baz la, talè bon m mete engredyan popilè a, sèl, san li la, manje a p ap bon non, se engredyan ki plis popilè nan mond lan. M fon ti lave l, yo di depi w lave sèl, ou retire yòd la ladan l. Sa m ta fè la? On sèl jou a m pa ka mouri. M pa ka mouri on sèl jou. E de chantè pale. M al mande misye. Pa rans ki gen isi mesye. Kisa n ap met ladann la? Yo Zed m fini e kisa n ap mete nan dlo a la? 3 manje. 3 manje n ap met nan dlo a? Wi. Sa sa vle di Zed? Kòman sa sa vle di? Ki 3 manje sa yo menm? N ap mete diri, pitimi, avèk lòt bagay ankò ki rele mayi moulen. Diri, pitimi, mayi moulen? Wi. Ou pral bay lwa manje la tonton? Monchè sa e manje n ap fè. Yo n ap anile 2 ladann, n ap kwit youn. Diri a menm. E pa wè mikwo isi. L ap pi bon, n ap pran ti kal nan chak. Ti m konnen m pa vin la men ou fin di m sot lakay mwen byen pwòp. Ou rele m nan telefòn ou di m vini nou pral fè manje men m vini m prepare yon dlo manje konsa. Kon mwen fè 3 mwa ap manje pitimi, mayi moulen maten, pitimi apremidi lakay mwen, m panse m sove m pral manje yon ti diri lakay ou. Ou oze ou di m n ap mele yo ansanm. Anben e lwa w pral bay manje? Monchè, pa fache. Pa fache tande, pa an kòlè. Wè, pou m gen, pou m santi m alèz la, se dlo manje a pou m gaye. M al fout gaye. Pa gaye, pa gaye. E de chantè pale.